Bonjou oubyen bonswa, tou depandaman de lè w ap gade videyo an. N ap raple w ke w sou chanèl YouTube JVN, Joman Vernelus News. E se toujou yon plezi pou nou, pou nou rantre lakay ou, pou nou pote pou ou de videyo ki kapab itil ou, de videyo ki kapab enfòme w de tout kalite bagay. Paske anndan Joman Vernelus News, nou analize, nou debat tout kalite sijè, ke se swa sijè ekonomik, sijè politik, sijè entènasyonal, e tout sòt de sijè. E n ap raple w ke videyo sa li antre nan kad yon seri videyo ke nou te ap fè nan semèn nan, kote nou t ap eseye gade konfli ki opoze peyi Venezuela e peyi Lèzetazini. Nan premye pati a egzakteman, nou te fè yon prezantasyon de chak peyi yo, e ke se swa peyi Venezuela e peyi Lèzetazini, kote nou te fè istwa peyi sa yo, paske nou konnen chak peyi gen istwa yo, e nou te gade chak peyi yo tou du pwen de vi ekonomik, politik, sosyal, etsetera. E nan dezyèm pati a, nou te fè istwa de konfli ki egziste antre 2 peyi sa yo, paske konfli e majorite ka yo nan antre 2 peyi, se pa yon sèl jou yo rete, yo eklate boum, se toujou de ti sekèl, de ti sekèl ki pral abouti nan yon moman kote konfli an li rive, li tèlman pwès epi li eklate o nivo entènasyonal. Donk konfli ki egziste antre peyi Venezuela e peyi Lèzetazini, pou nou te fè istwa l, nou te remonte nan 20 dènye ane yo. Paske se egzakteman nan 20 dènye ane sa yo ki ta pral bay baz menm konfli sa nou wè ki ap dire, dire, ki vin abouti e jounen jodi an. Paske se egzakteman a larive de prezidan Hugo Chavez o pouvwa nan peyi Venezuela ki ta pral baz konfli sa yo. Egzakteman le 6 desanm 1998, kote Hugo Chavez li ta pral fè yon viktwa eklatant e nan eleksyon yo. E Hugo Chavez via pozisyon ideyolojik li, via pozisyon politik li, sosyal li, sosyopolitik si nou vle, e menm pozisyon ekonomik li tou, sa ta pral kòmanse atire l dè zennmi e che Lèzetazini. Paske nou raple w nan videyo nou te fè deja a, nou te di w ke peyi Venezuela se premye peyi ki gen plis rezèv petwolyè e se yon peyi tou ki gen anpil potansyalite, ki gen anpil richès tou, sa nou rele richès natirèl yo. E avan larive de Hugo Chavez o pouvwa, majorite richès sa yo, yo te kontwole pa Lèzetazini. Donk, arive de Hugo Chavez o pouvwa, li ta pral pran de pozisyon nasyonalis, kote li ta pral vle nasyonalize e tout pwodui, tout richès sa yo. E nou konnen sa ki pa t ap twò nan avantaj peyi Etazini, paske y a dè e dè zane, se yo menm ki te gen menmiz sou yo, se yo menm ki t ap kontwole yo, e sa o benefis pèsonèl yo. Donk, vwala sa ki ta pral kòmanse atire dè zennmi, e se kriz sa, se konfli sa ki ap dire, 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 ki abouti ansanm avèk jounen jodi an tou. Se yon konfli tou ki gen yon aspè ideyolojik, paske nou konnen Venezuela, yo toujou konnen l kòm yon peyi de goch, yon peyi sosyalis, si nou vle di l konsa. Donk, ki enpe opoze avèk sistèm kapitalis la li menm, ki pa twò wè kesyon imen, se plis le pwofi, lenterè ki o sant. Donk, yon nèg tankou Karl Marx te ka byen eksplike nou sa. Donk, se sistèm kapitalis la li menm, se maksimize pwofi. Donk, ki diferan de sistèm sosyalis la li menm, ki plis wè lòm o sant, ki plis wè sa nou te kapab rele solidarite antre lèzimen, fratènite, tout sa yo tou, ki ap pwone sètèn valè sa yo, men ki diferan de sistèm kapitalis la, nou wè ki abouti a sa nou genyen jounen jodi an, kote yon minimòm yo kontwole richès mondyal yo, epi majorite peyi yo, yo ap apovri, men sa pa regade sistèm kapitalis lan, paske li menm se pa sa ki baz li, se pa sa ki fonde l. Ebyen, donk, imedyatman gen yon peyi ki pòtè d'une telle idéologie, donk li toujou atire dè zennmi pami lè peyi lè pli kapitalis, e nou pa ka pa site Etazini ladan. Donk vwala, se pozisyon sa yo ki ta pral koz konfli sa li ta pral kòmanse eklate antre lè peyi Etazini e le peyi Venezuela. Donk, konfli sa ki dire, dire, dire e ki abouti ansanm avèk Nicolas Maduro o pouvwa. Nan dènye pati sa nan videyo a, nou ap gade konfli an aktyèl. konfli an ki egziste aktyèl, kote nou ap pran menm larive de Hugo e Nicolas Maduro o pouvwa. Nou te fè yon brèf ti rale sou li nan dènye pati an, men jounen jodi an, nan videyo sa, nou ap plis konsantre atansyon nou sou li pou nou kapab pi byen gade kontèks aktyèl lan, epi nan yon itilize de griy danaliz pou nou kapab eseye gade kèk pèspektiv pou nou ta di si sa dire konsa, men avèk kisa sa ka abouti. Se vre nou konnen an syans politik, sitou an syans sosyal menm de fason jeneral, li fò difisil pou abouti avèk de konklizyon ki ap gade dan lavni, paske nou konnen toujou gen de devyans, e nenpòt sosyete an li pa yon bagay ki statik kote ou kapab ki diferan de syans matematik ou di 1 plis 1 egal 2, men an syans sosyal 1 plis 1 pa fòseman egal 2. Ou gen dwa di tèl bagay kapab rive via jan konjonkti la ye, epi yon senp ti devyans epi ki vire tout bagay yo nan nou. Men sa pa anpeche an syans sosyal e toujou gen de teyori ou kapab toujou mobilize yo epi pou kapab di bon oka ou pou abouti avèk de sètèn pwobabilite. Donk se sa nou pral eseye fè nan videyo sa jounen jodi an. Donk vwala nou di nou ap remonte egzak. Donk vwala nou di nou ap remonte egzakteman avèk rejim oubyen pouvwa Nicolas Maduro an pou nou kapab eseye gade kriz lan de fason aktyèl. Men pa bliye ke konfli sa ki egziste antre 2 peyi sa yo, yo pa kòmanse ansanm avèk larive de Nicolas Maduro o pouvwa jan yo pretann li an, kote sè dènye tan yo ba l yon chapo kote y ap respekte lè nòm osnon lè valè demokratik, men ki pa sa ditou, paske se yon konfli ki la depi 1998, swa egzakteman le 6 desanm 1998, ane de leleksyon de Hugo Chavez, donk se la relasyon antre 2 peyi sa yo, yo pral kòmanse tandi. Men pou nou kapab pran kriz e konfli an de fason aktyèl jan li prezante jounen jodi an ki fè anpil pale de li sou sèn entènasyonal lan, n ap di depi le 23 janvye 2019, Etazini yo pral pa rekonèt prezidan venezyelyen an ki se Nicolas Maduro e yo tante pou favorize e anpil, anpil opozisyon, anpil opozisyon ki t ap pran nesans pou ranvèse l, donk Etazini li te pran pa oubyen li favorize yo tou. E Venezyela tou depi pa mal de tan li fè objè de yon pakèt sanksyon ekonomik. Donk e pou nou remonte a Nicolas Maduro, n ap di ke a la fen de jiyè 2013, Nicolas Maduro li ta pral anonse fen dyalòg pèmanan ki te genyen antre Lèzetazini e peyi Venezyela. Donk se te yon fòm, yon fòm nou rele l konsa, e paske an politik gen sa, se kache lareyalite dèyè kèlke pti fasèt, donk sitou pou sa nou te kapab rele manipilasyon de lopinyon piblik, donk politik lan li gen sa ladan l, sitou an relasyon entènasyonal. Donk depi 1 mwa avan jiyè 2013, e gen yon kèlkonk dyalòg pèmanan ki te lanse antre peyi Venezyela e peyi Etazini nan lojik pou yo di pou yo te kapab tante nòmalize relasyon sa yo ki egziste antre 2 peyi sa yo, pou yo kapab di y ap kreye yon mwayen pou yo jwenn yon teren dantant. Men nou konnen an relasyon entènasyonal, y a pa vrèman sa nou te kapab rele santiman. Donk pa fòseman gen. Donk an relasyon entènasyonal pa fòseman genyen santiman. Donk yon peyi aktyèlman ki ap evolye nan arèn, se yon arèn, gen an syans politik yo menm a rele l arèn menm, nan relasyon entènasyonal e ki kwè ke o nivo entènasyonal y a kesyon santiman, y a kesyon peyi dami. Petèt ou kapab jwenn li men avèk yon ti minorite zwit e pa fòseman gen sa. Se toujou enterè. Se deplase lè pyon epi pou twouve enterè. Donk menm si w tande yon fòm dyalòg te lanse, tout peyi yo ap toujou bat pou se enterè sa yo ki pase. E le pli souvan dyalòg yo, yo pa janm abouti a anyen, sinon e la raison du plus fort pafwa. Donk vwala, men an jiyè 2013, Nicolas Maduro li pral mete fen avèk kèlkonk dyalòg sa. E an septanm 2013, li ta pral anonse lò de yon diskou ke li ta pral fè piblikman, kote li te bay 48 è pou kite peyi yo, pou Etazini kite peyi Venezuela. E li ta pral itilize yon ekspresyon, pou m repete mo pa mo, ils ont 48 heures pour quitter le pays. Yankees go home. Yankees la se yon. tèm pejoratif yo konn itilize pou pale de Lèzetazini, donk li te di yo pou yo ale lakay yo. E la li t ap pale yo de 3 diplomat ameriken ki te akize ke yo te pran pa avèk des actions de déstabilisation. Paske depi la, depi Hugo Chavez o pouvwa fin abouti avèk Nicolas Maduro, Lèzetazini te toujou fè dè tantativ pou te kapab destabilize pouvwa lan e pafwa menm pran pa a dè koudeta ki petèt le pli souvan yo echwe. E Etazini pa ta pral, nou konnen, ap gen ripòs kanmenm. Donk Etazini tou li menm yo ta pral ekspilse chaje dafè e a Washington epi 2 zòt diplomat e pou te kapab bay yon repons ansanm avèk aksyon ke prezidan Nicolas Maduro ta pral fè kote li ta pral ekspilse dè diplomat ameriken o Venezuela. Donk, an jiyè 2017, sa ta pral kontinye, kontinye, ki t ap abouti an jiyè 2017, kote le Trezò ameriken menm li ta pral anonse ke peyi Etazini li enpoze dè sanksyon kont 13 aktyèl e ansyen wo responsab gouvènemanto de peyi Venezuela. E Donald Trump pou li te kapab etikete, e mete yon etikèt sou prezidan Venezuela a, li ta pral anonse ke se yon movè dirijan ki vle vini yon diktatè. Donk, dikou, sekretè Trezò Etazini an alepòk ki se Steven Mnuchin, li ta pral ajoute ke chak moun ki patisipe ansanm avèk Asanble Konstitiyant lan pou afebli pwosesis demokratik o Venezuela, yo ta pral gen sanksyon ameriken. Donk, se pou deklare tout ak tou ke gè lan li ta pral pran yon nivo entènasyonal e Etazini ta pral kòmanse pozisyone l e pou l chèche alye l yo. Donk se la l pral di tout peyi ki ap sipòte kèlke pa pou nou esplike l reyalite an, paske y a le langaj politik osi. Donk se tout peyi ki ap sipòte Venezuela, y ap gen sanksyon amerikèn. Donk se pa pou san rezon nou konnen yo toujou di w chen kay wa se wa, yo konn itilize yon ekspresyon konsa, oubyen tou lè w pa gen twòp pou di, lè w pa fò o nivo politik, ou oblije soumèt ou ansanm avèk mèt ou. Donk se pa pou san rezon ki fè w wè Ayiti li ta pral gen pozisyon ke li ta pral genyen an tou. Donk, e an menm tan tou, Ameriken non sèlman li ap chèche alye li yo o nivo entènasyonal, e an menm tan tou li ta pral kòmanse defann tout opozisyon ki t ap leve kont Maduro e ki t ap menase Venezuela. E li ta pral anplwaye tou dè sanksyon ekonomik fò e rapid tou. E nou raple w menm nan yon dyalòg ke Donald Trump li te genyen fas avèk yon jounalis entènasyonal, malerezman non echape m, li di toutes les options sont sur la table. Nou sonje bagay sa ki te fè anpil pale lè yo te mande l èske li konte fè yon envasyon e èske li konte atake peyi an e peyi Venezuela, li di w toutes les options sont sur la table. Nou sonje bagay sa ki te fè anpil pale de li. E an janvye 2019, bagay la li pral kòmanse dejenere nèt, paske an janvye 2019 kounya la, gen yon opozisyon menm ki ta pral kòmanse vle striktire tèt li, ki ta pral pran yon gran elan nan peyi Venezuela, e Mezon Blanch ki ta pral rekonèt opozisyon sa, ki ta pral, kote ta pral gen yon grand figi ladan l ke nou konnen ki se Juan Guaido, ki ta pral otopwoklame tèt li prezidan pa enterim. E Mezon Blanch, ou dimwens Lèzetazini, li ta pral rekonèt prezidan sa a ki se Juan Guaido. E se egzakteman le 23 janvye 2019 kote Juan Guaido li ta pral otopwoklame tèt li prezidan pa enterim. E sa, antre gimè, nou te kapab di gen 2 prezidan o Venezuela. Donk, e moun ki fò nan politik yo ap gentan konprann ke se teyori e divize pou renye an ki ta pral kòmanse fè plas. Donk, kreye yon divizyon nan peyi an la, destabilize l la menm, epi sa ki plis nan avantaj ou a, ou sipòte l, ou divize, epi o final pou w kapab renye. E efektivman, an fevriye, prezidan ameriken an, li ta pral mete an gad menm chèf militè Venezuela yo, kote li ta pral menm egzòte yo menm pou yo soutni Juan Guaido o pouvwa. E l te menm menase yo pou yo, si yo pa fè sa, y ap pèdi tout bagay. E n ap repete mo pa mo, e sa l di, li di, Les yeux du monde entier sont braqués sur vous aujourd'hui. Vous pouvez choisir d'accepter l'offre généreuse d'amnistie du président Guaido et vivre en paix auprès des vôtres. Sinon, vous pouvez choisir la seconde voie. Continuez à soutenir Maduro. Dans ce cas, vous n'aurez aucun endroit où vous réfugier, pas de sortie possible, vous perdez tout. Donk nou konnen Etazini ki toujou panse l le maître du monde, donk ki toujou itilize jan de ekspresyon sa yo, kote li ta pral menm di lame an, m pase nou lòd. Sa nou rele sa enjerans, ou konprann? E an politik yo rele sa enjerans, c'est le fait même de s'intégrer dans les affaires internes d'un pays. Donk yo rele sa enjerans, donk li ta pral kòmanse avèk politik denjerans lan, kote li ki li pèdi 5 mèt 50 li, Ayisyen ap di konsa, li pèdi 5 mèt 50 li, oubyen li kite 13 li pile 14 li, epi li antre, li kòmanse antre nan afè entèn yon peyi kote li menm ap pase lame dwa, men kisa pou lame an fè. Donk, e se tout sa yo ki ta pral kontinye e jiska abouti jounen jodi an la, kote kriz lan li ta pral, a chak fwa li vin pran de nouvèl figi. E pou ale pi lwen, Etazini menm gen opozan ki se Carlos Vecchio, ki ta pral menm nome chaje dafè Ozetazini. Se te yon opozan fawouch avèk rejim Nicolas Maduro an, ke Etazini li ta pral nome chaje dafè di Venezuela Ozetazini. Donk vwala, se kriz sa ki pral kòmanse jenere kote vin gen kèlkonk, antre gimè, 2 prezidan Ozetazini e o Venezuela, epi Etazini li ta pral sipòte opozisyon ki se Juan Guaido nan sousi pou jete prezidan Nicolas Maduro o pouvwa. Men nou konnen ke lè bagay lan li pran yon figi entènasyonal konsa, fò w toujou ba l yon chapo, fòk gon fason pou etikete l pou kache reyalite an. Enben, kisa peyi Etazini pral fè? Yo pral di ke se paske Nicolas Maduro li pa eli demokratikman, te gen kesyon fwod elektoral, tou sa, e donk se pou fè respekte les valeurs démocratiques, eksetera. Men jan nou konnen l deja, e gen yon pakèt enterè ideyolojik ki kache dèyè l, yon pakèt enterè ekonomik, yon pakèt enterè politik. Etazini ki pral akize an avril 2020 prezidan venezuelyen an de narko-teworis, e l ta pral menm pwopoze 15 milyon de dola pou tout enfòmasyon ki te kapab mennen avèk kapti prezidan sa. Donk yon prezidan yon peyi, e nou wè ke jiskibò sa li te kapab rive. E nou raple nou resamman, donk wè n ap gade klè kriz la o nivo aktyèl, an me 2020, e nou raple ke plizyè mèsenè ameriken ki sòti nan sosyete yo rele Silvercorp ta pral arete o Venezuela. E selon dokiman ki revele pa près amerikèn nan, li ta pral, yo te rekrite pa des membres de l'opposition vénézuélienne ki trè pwòch de Juan Guaido afen pou yo te kapab kidnape prezidan venezuelyen an. Donk, di kou yon bagay fè gwo, gwo, gwo frap ki sa, konsa o nivo entènasyonal, donk ou menm prezidan, ou gen yon bagay pou di. Enben, e Donald Trump li menm, yo ta pral menm akize l pou ke l enplike nan operasyon sa. Epi nan yon diskou li ta pral fè, li ta pral demanti enfòmasyon sa. Donk, le président des États-Unis, li ta pral pale antanke prezidan des États-Unis, li ta pral di, si je voulais aller au Venezuela, je n'en ferais pas un secret. J'y entrerai et ils ne pourraient rien y faire. Donk vwala. Li di si l te vle al Venezuela, se pa t ap yon sekrè, l t ap antre, yo pa t ap ka fè anyen, sinon yo t ap kraze. Li pa t ap voye yon ti gwoup moun, non, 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 men li ta prale dirèkteman. Donk se an me 2020, resamman, se tout nouvèl frap sa ki fèt e se tout nouvèl frap sa ki genyen e nou konnen aktyèlman gen yon lòt sanksyon ekonomik ki ta pral pran kont peyi Venezuela e pou te reponn e Venezuela li ta pral siyen yon kontra oubyen li ta pral antre an afè ansanm avèk peyi Iran. Nou konnen Iran, Lèzetazini se 2 peyi ki vrèman gen yon konfli pwès. Donk Venezuela ki ta pral kòmanse tou fè dè zalye o nivo peyi ki opoze pa rapò ansanm avèk peyi Etazini. Donk vwala kounye a pou nou eseye gade pèspektiv yo, nou pral gade 3 aspè. Premyeman, oka ou Etazini ta rive ansanm avèk misyon l lan ki se jete Nicolas Maduro o pouvwa, donk dikou Juan Guaido ta pral o pouvwa, kisa ki te kapab rive? Etazini pral regen menmiz sou richès peyi an ankò, paske se sa. Juan Guaido ce n'est qu'un pion ke y ap itilize e yn fwa ke yo pa bezwen l, m panse y ap jete l, yo ap yo ap pase de li, oubyen yon fwa ke li ta vin arive opoze ansanm avèk desizyon amerikèn, paske se pou sa y ap soutni l, donk y ap jis pase de li, e Etazini li pral re gen menmiz ankò sou richès peyi an, e Venezuela gen anpil chans pou l retounen Venezuela ke l te ye avan larive de Hugo Chavez sou pouvwa. Yon Venezuela kòm Ayiti, ki ap gade tout richès peyi l yo, men ki pa sèvi l anyen sinon sèvi l avèk yon fòs etranjè. Donk, si sa rive Nicolas Maduro li kenbe lit lan, e li pa rive afebli vre, e nou kapab di l ap gen, li kapab pase tout manda l kote l ap lite sèlman, e kote p ap fòseman, li p ap gen, li p ap ka fè anyen petèt, petèt, ou paske nou di se de pwobabilite nou ap eseye abouti avè l, sitou an syans sosyal, se toujou sa, donk. Petèt li p ap gen ase de mwayen pou li kapab kontinye fè pwosperite peyi Venezuela. Sinon, itilize tout manda l lan, li pa pou kote l pa regle anyen, sinon batay avèk fòs etranjè la. E si sa rive li dejenere kote yon bagay ki rele jiskoboutism, kote Venezuela li prè, Nicolas Maduro li prè pou l ale jiskobou, e Donald Trump vle ale jiskobou tou. Donk vwala nou wè imedyatman kisa k ap fèt. Ameriken li ap chèche sipò o nivo entènasyonal kote peyi alye l yo e Venezuela tou ki ap fè de mèm tou. Donk vwala si gen yon kèlkonk fòs ame ki atake peyi Venezuela, san dout Venezuela vye riposte e alyans ke li ap eseye fè oubyen peyi alye yo kapab gen yon ripòs tou e sa ki kapab abouti avèk de gè rejyonal ki kapab elaji menm pou petèt, petèt abouti avèk yon gè ki kapab fatal pou nou pa di yon gè mondyal. Vwala, se te JVN, Joman Vernelus News, ki te al eseye fè dè analiz dokimante pou kapab pote pou ou yon ansanm de enfòmasyon ke nou panse ki ap itil ou pou vi w. Si w renmen travay ki fèt lan, pa bliye avan w kite chanèl lan, jis bay yon like, jis abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo an e ankouraje zanmi w fè sa tou. Nou renmen w anpil e se te yon plezi pou nou te antre lakay ou. Randevou kase pou yon pwochen epizòd oubyen yon pwochen sijè daktyalite. Bravo, a la pwochèn.